Gwo deblozay pete ant Esthie e Flordalisa. Nou konnen Flordalisa li menm se demwazèl tout kò l te pre deyò a. E nou konnen Flordalisa ankò se li menm ki te pran Kelly nan men Widiana, ki vle di se matlòt Widiana. Ebyen Esthie se demwazèl ki te fè feyton ki rele Teritwa Enkoni, ki se yon feyton ki te vrèman bèl e li pat gen chans pou l fini feyton an, li te jwe nan pakèt lòt pwojè. Ebyen bèl demwazèl sa nou konnen nou pa janm wè l nan zen sou entènèt la, ebyen ki tonbe nan gwo lobo, ebyen tout rezo sosyo a son sèl bagay y ap pale ke matmwazèl la ansanm avèk Flordalisa nan gwo diskisyon. Ta sanble fè konnen ke Flordalisa pase men l lan li pran ti tchotcho a nan men Esthie, e gen yon lòt bò moun yo fè konnen se pa e Flordalisa ki pran l nan men Esthie, se Esthie ki kite fiyanse l ebyen pou yon fanm. Pa gen anyen ki konfime nou ke se laverite, men daprè sa k ap pase sou rezo a, se sa k ap diskite. Anpil moun ap di manbo sa, depi l pase men l li pran nan ti afò la, ebyen li pran li pran nèt. Èske se vre sa yo di an? Paske nou wè pèsòn nan moun sa yo pa vin jistifye yo, ni Esthie, ni Flordalisa, ni mesye a, youn pa vin jistifye yo pou yo fè konnen kisa k ap pase. M ap di bonswa, bonswa a tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? M ap di mèsi a tout moun ki toujou sipòte m pou chak videyo mwen toujou lage. Ebyen kontinye sipòte mwen, ban m yon like, yon kòmantè, di m si w renmen videyo a. Epi pa bliye pataje l ak zanmi w ak fanmi w, mande l pou l abòne paske se meyè fason nou pral ede m avanse. M ap montre nou trè fasil kòman nou kapab abòne. Sa se pòs medya a te fè kote li te di nan moman an la se manbo TikTok la ki ap jere mesye marye a. Li pran kou pou 1, li damou pou 2. Gwo dyèl fèt yè swa nan Sendomeng ant madan marye e mesye pou manbo a. Plis enfo ap vini. Ebyen sa se pòs sa a medya te fè kote li te di konsa Flordalisa nou konnen yo ba l ti surnom manbo depi lè l te pran mari Widiana ebyen yo ba l ti surnom sa ki se manbo TikTok la ebyen demwazèl sa ta pral pase men l pran mesye marye a paske madanm li kite l jan nou tande a pou yon fi. Men pa gen moun ki konfime nou si se vre. Nou konnen Esthie se pa moun ki konn nan dyèl ansanm avèk pèsòn. Se pa moun pou di w ki konn fè bòz, se pa moun ki pou di w ki konn nan tout rezo a k ap fè zen ak moun. Se yon moun ki trè dousman. Ebyen n ap swiv. Nou pral li pou nou kèk ti kòmantè kote fanatik yo t ap pale nan bon ti mamit. Gen moun ki te di sa vle di Esthie kite mari l pou yon fi, humm, m te gentan sispèk de Esthie Westerlie t ap pale. M ap tann rès zen an. Flordalisa se nan relasyon moun l ap mache foure kò l sèlman. Sa se moun sa te di Flordalisa li menm li pa pou lapè, depi l pase yon kote li wè gon ti dezòd ki fèt ebyen l ap pase men l li prale ak sa l wè a. Gen yon lòt moun ki te di ou pa gade pòs Westerlie te fè avan yè, avan yo, se Esthie ki te nèg la pou yon fi parèy li. Sa vle di, li kite nèg la pou l al nan manje fèy. Gen youn ki di sa egziste wi, ou pa ka kontwole santiman sa ka rive li renmen fi, se youn nan bagay m pa janm e m pap janm kritike moun pou li, sa pa yon mal se toujou menm lanmou an tankou w te renmen ak yon gason. Tande koze, tande koze nan la repiblik mezanmi, mezanmi humm. Tande sa moun yo ap kòmante, y ap di ta sanble Esthie kite mesye marye l. Sa fè nou di mesye marye l paske moun sa yo te fiyanse, dat maryaj yo te mete, ebyen li kite l pou yon fi. Pa gen moun ki konnen si se verite, men se sa rezo a pwojte ba nou jodi an, paske tout medya ap poste l, bagay la vrèman rèd pou mesye dam yo, e pa pèsòn nan yo pa vin jistifye tèt yo. M ap di mèsi mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade ti videyo sa pou jodi a. Si w te renmen l like, kòmante, pataje l avèk yon zanmi w, mande l pou l abòne. Bisous à tous, ciao, à la prochaine.